pitit li, fòk li jere li. Lè yon paran gen pitit li, fòk li pran swen li. Fòk li ka mete l lekòl kote li ye, se la l ta dwe ye. Pa voye l al ret lavil san l pa gen moun ki pou ede li. Ou mèt kwè m l ap echwe, l ap echwe. Ou mèt kwè m l ap echwe, l ap echwe. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. N ap mande, èske se la bòn manyè nou bliye? N ap mande, èske se demisyone n demisyone? Se vre. M ap parye avè yo. Men, kenbe pou mwen, kenbe lajan. M ap parye avè yo. Bay, bay, Marilou! Bay. Meni. Ok, m ap ban nou. Sa n bezwen? Yòn, wi. Nou wè? Oh. Nou wè pa ensi? Oh, oh, gad on jòf. Waw, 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 bagay se, mesye. Li pa gen. Fò ti bay. Pa manyen m. M pa manyen non. Wè? Non, li pa gen. Enben, pa gen pwoblèm. Manje kòb la. Nou pa menm gen lajan nan mouda la, nou t ap vin fè sou. M pa mande mal pou kòb la pete fyèl ou kanmenm manje li. Se parye nou te parye sou moun. Bann visye. Ban m, ban m. Manje l non. N ale. Sou moun. N ale. Nou mèt ale. Nou mèt ale. Ou wè kijan yo frekan, ap vin lakay mwen tou kareman ap vin parye avè m pitit. M kite sezi la wi. Bon, kote w pare avè yo ou menm? Mande m. Bon, antoulèka m pran 200 dola men ou mèt pran l, ou mèt pran l. Enben, mèsi. Antouka m p ap gen. Byen oke, ann ale non kòm se soti m t ap soti, ann tou soti. Enben ann ale non. Dakò. Zanmi m pap baw manti brother m pèdi a tout kras. Sak pase? Ah sa nèg yo te dim nan nèg yo fèl wi brother. Kòman fi a gen. Zanmi m sezi brother. Ou menm konnen m goumen m pran jòf fanm sa fè. Sa vle di matmwazèl la bay mesye yo wè tete l vre? Zanmi m brother nèg yo mete m kanpe yon kote zanmi m fè fanm nan desann. Ah brother m pap baw manti zanmi m monchè m pa regrèt kòb mwen m pèdi a paske jòf sa brother m pap baw manti zanmi m. On ti moman m gentan sou 4 pat wi frè. Ou menm nan wi, e yon ba ou tap chèche anlè ou jwenn li atè. Zanmi m, zanmi m bon wè kounya la nèg sa yo fòme nou wi paske gen yon lòt jòf m pral mande yo la fò met pa gwo zanmi. Ah kounya se nèg yo tap chèche monte w kounya se yo k pral mande nèg yo. Non bon. Ah sa son. Bon sa w vle, sa w vle m fè, sa w vle m fè bro. Lucy, dites-moi, Bonjour, papa. Ou byen? Anfòm, anfòm, anfòm. Bon, sèlman se solèy la, men travay la fèt. Travay la fèt. Apre sa, sa w fè la, ou fè manje ou manje? Ton Lidye te vin ak ti kòb pou m te manje. Oh, Ton Lidye te vin la? Wi, li te vin kote m. Oh, jan m bezwen kontre misye. Ay, solèy la. Gade, pran ti dlo mwen, ti dlo. Yon ti dlo, e si gen dlo fre, vin ak yon ti dlo fre. Welo, welo, welo! Tonnè kraze, ou pa konnen. Ban m ba w lame an kanmenm, menm si se pa ipokrit. Non, m pran, non, nou fò, nou fò. Non, nou fò, men pa bagay fò. Mwen lè m di w zòn de lave m lave l la granmèt la, ou pa kwè? Mwen menm se ponpe m pral ponpe sou yo. Kòm nèg yo se pa yo k ka kite l ankò. Jèn jan nou ye, jèn jan nou ye. Ban m lajan an. Mesye, mesye m respekte l. E si m rive lakay m konte l li manke yon pyès m ap kraze ponyèt. Ah, se mwen gade m ye bwè si m ka retire koton nan men mò. Zanmi pa m pa gen pwoblèm non. Nenpòt fanm ou ta jwenn nan zòn nan, ou ta renmen wè yon bagay nan li, tcheke nou. Moute sou nou. Enben, ale non zanmi m, m pa ka fè anyen pou nou, menm kòb dlo, menm kòb dlo m pa ka ba nou, menm bidjè. Se yon plezi. Anfòm bòlè. Zòn nan pale, John. Menm pou pran dlo m pa ka ba w la, bidjè m anpil. Zòn nan pale. Zanmi m nan, nou pa gen rete pou n rete, li radote pou n radote. Tande, bay respè pou. N a gentan pale. Respè a pa fèt, mesye, ban m pa m nan, e pa m nan pou n ban mwen. Dakò, papa w a manman w te ba w la. Mesye, ban m di nou, ban m di nou. Wè, bon fè n ap fè a, m konnen l byen. Wè kote w ap rete ap respekte m. Ou konn mouvman byen wi, se ladan non ye. Ou pa rantre nan manman m nan papa m, ou pa menm konnen. Tande. Wè mouvman n ap fè a? Mwen menm m konnen, m pa konn si lòt moun konnen. Jodi a m vle pou nou entegre m ladan l. Si m pa entegre m ladan l. Nou gon lekòl. Enben kite m ba nou l. Tande misye. Tande non, e pa mwen k ap ba nou. Kounye a w vin tounen bato. Non, ou di pou m entegre w, pou m entegre w nan kisa? Mouvman w ap fè a. Ou wè m konn jwe boul. Men ki mouvman n ye mesye. Jis n ap amize nou, mache al fè paryaj. Si m pa twonpe m, m kwè n al parye avèk Sonsonn. Men wout te kenbe kòb la, n al parye. Ok, nou parye a Sonsonn. Sonsonn ba nou 2000 dola a 800 dola. 2000 dola, se bagay ke gade nou nan mouda nou zanmi nan. Sa w ap di a pale fò mwen. Sa nou te mande Sonsonn. M te swaf. M te swaf anpil. Ou bezwen? Wi. Ebyen, gen ou bezwen ankò oubyen pa? M sonje yon lè ou te di m konsa, Jezi di konsa, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, pa vre? Men kòman fè ou neglije m konsa tout jounen se preche, ou pa gen tan pou mwen nan kay lan, e pa vre? Pitit mwen, m pa neglije w, paske ou konnen ou sot di yon bèl pawòl la. Fòk nou bay nou mesaj la. Se sa Bondye Bondye mande pou nou preche. Tout kote fòk nou ale patou pou nou al preche. Bondye mande pou nou preche. Men ou gen lè paw la, pawòl Bondye a li pi enpòtan pou mwen. M pa di w pa enpòtan pou mwen non, men fòk mwen preche. Ok? M fatige avèk istwa sa, tout jounen se Bondye, kòmsi Bondye w la ou pa menm wè l menm, e mwen menm m wè, mwen menm ki anndan avèk ou. Ou pa ka chak tan se yon Bondye, Bondye, oh oh. Men m ba w manje. M abiye w, m ba w tout sa w gen bezwen. Se tout sa? Fòk m al preche. Pou tout sa Bondye fè pou nou. Si m vin avèk 2 goud la, se Bondye ki ban mwen li. Kote w wè Bondye sa l ba w la? Atansyon! Atansyon! Pa bliye tout sa n ap fè jodi an se gras a Bondye. Si m sòti deyò a, m jwenn travay pou m pot manje ba w la, se gras Bondye. Sa vle di, pawòl lan, mentnan, mwen dwe ba l enpòtans. Menm jan ke m ba w enpòtans lan. Kòmsi mache preche nan lari a tout jounen ou swe pa fè m sa. M ka pale tou. Se fini. Pa pou pale se fini. Se fanm nou n ye. Se tou nòmal pou l ba nou wè tete. E kisa, nan kisa sa regade w pou madanm nan ba nou wè tete pou w dwe dyòl ou ladan l? On fanm madanm nou? Kòm on sèl fanm li madanm nou tou lè de. Nou konbyen wi? Wè wè nan tete w wè a? Nou chak gon prent nan tete yo. Sa tcheke mesye. Pou on sèl fanm pou de nèg nou chak gen on prent nan tete. Nan sou sa nou ye? An sou sa, men sa n serye, bagay sa ap fini. Mwen menm m konnen m. M ap tande w. Di m sa w konnen an. Men sa m konnen an. Sa n ap mache fè a. Sa fè. Pran plis kòb nan men yon lòt, epi al parye mwens kòb avèk nenpòt moun ke nou bezwen amize pou n wè kò l. Mesye, bagay sa p ap bon non. Sa k p ap bon an? E si nou bezwen pou n mache, entegre m ladan l mwen menm. Nan kisa m entegre w la? Nou di w sa deja frè, nou pa fè lekòl. Ban m ti pati pa m nan mesye. Nou pa gen sal de dans. An jan w kanpe a la, w vle di ti pati w kanpe nan pwòch nan sa k nan men nan ou ti pati w la te kanpe. E fout mande Bondye tchwe m. Al bat tanbou tande frè. Wi w ap mete sou kou. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Relax, relax. Zanmi m nan. John, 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 Poze, John, John. Poze frè. Blag nan fè avè w sosi. Blag nan fè avè w. Ban m pa m nan m ale mesye. Bal, bal. Apa l te move. Ap fè jwèt avè nou, nou pase, nou pase. Gade, fin jere l, fin jere l epi fin jwenn mwen. Men ba nou! M ap tann ou. Fè rapid. E John. A fè sa w ap fè a non, e pa m bezwen ban mwen. Si w te ban m pa m pa t ap pale sa yo. Non, non, gen dèt. A m pa konnen, ban m pa m nan. Ou konnen nou gon dèt nou pral peye, m di John kenbe sa non. N a pale tande. Ou sa ban mwen asosi. Li pa asosi ditou non. Bon pwochèn fwa zanmi m, n ap separe l menm pou menm fòs. Ou pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, ou mèt ale. Se sa pou te tande talè a wi. Ok. Respè. Men. W ap peye m sa tande. Gad figi w. Kòlè. Fè de vye berejèn ki fin gate. Nou pral tire vè nan vant ou avèk sa Pa gen pwoblèm. Monchè pa bay pyès moun menm manman m te la la l t ap byen ban m blag mete m nan yon kay pou kont mwen m pa menm gen pyès moun ki pou ban m blag tèt chaje jezi vrèman tris la m byen chanje m pa ka ret nan bagay sa yo non mwen menm ke manman m di m pa fè zanmi rete anndan yon kay nan chalè konsa prefere m al andeyò mwen menm. M pa ka ret ankò. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Wi cheri, eskize m wi. M pa konn si m deranje w difèt ke w sou wout ou. Ou deranje m anpil wi. M ka konprann sa cheri. Men, se pi bèl okazyon m te ka jwenn jodi a la. Okazyon pou mwen? Wi. Oh, tèt ou pa bon? Poukisa cheri tèt pa bon? Pa nan bagay mesye, nan kisa mwen pran la? Cheri, kite m di w yon bagay. M ap chache w lontan, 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 lontan. M renmen m? Wi. M pa t janm jwenn okazyon an. E poukisa? Sa fè lontan m renmen w. Ou renmen m? Anpil. Ou genlè pa wè kiyès ki kanpe devan w lan la? Oh, cheri, m wè. Se paske m wè, se paske se ou menm m renmen. Si m, ban m di w yon bagay cheri, m pa wè kisa m ta di w ankò la. Paske m si tèlman kontan jounen jodi a la fèt ke m kwaze avè w. Paske m pa t wè kòman pou m ta fè pou m ta kwaze avè w. Paske non sèlman m toujou nan lari, m toujou ap chèche w, men m pa jwenn okazyon an. Ou konnen, toujou gen nèg k ap bare pò. E m pa kwè nèg ki avè w la renmen w vre. Se ou pou m t al renmen? Cheri, kite m di w. M pa t ap janm renmen w pitit. Poukisa? Poukisa? Ou ti santi pise. Kilè w fèt? Ou pa tande pale de mwen? Mwen menm ki Dani an wi. Depi m gentan majè kounya, ou wè m majè pa vre? M panse se le moman nou ka fè bagay yo. Donk m pa m panse moun ki avè w la pa renmen pa renmen w pase m. E mwen menm m ka demoutre w m fè plis efò chak jou pou m vin pi pre w. Sèl sa m ta renmen, m ta renmen w livre m kè w sèlman. Mwen menm kounya w ta met nan tèt ou mwen m pral renmen w? Poukisa cheri? Ah! Ah, m te deyò la, nèg antre la, chita. Eh, kote Tizon, hein? Nou anndan wi tonton, bezwen nou? Eh, pa gen moun vin kote m la? Non, pa gen, pa gen. M bezwen nou wi. Kòman sante a ye? M pa pli mal non, e nou menm, kòman, kòman nou ye? Ebyen, nou la, nou la, m t ap chanje m. W ap met pou yo? Nou te byen dòmi? Wi, wi, gras a Dye, nou dòmi. Se pa anyen non tonton. Ou konnen depi m kite rès manje dòmi pa nan je m. Oh, misye pa dòmi vre non. Se sa fè m fè nwit la m pa dòmi. Gade non, kòman bagay yo ye? Ebyen bagay yo la, ou chire wi. Nou pèdi. M mande nou ki boul ki soti? Nou fè flay, sa vle di boul ki soti a la, s on boul nou pa t atann. Nou pèdi. Ah, sa di. 0 5 10 wi. 0 5 10. Epi nou pèdi, epi 0 4 la, nou wè, 0 4 la, nou pèdi pou pwen. 0 5 10. Nou pèdi pou pwen. Kè nou bay la fè m mal la? Mesye ban m zòrèy m ap pale wi. Se pwoblèm sa m gen avè nou. Lè nou vin avèk boul la la, nou pa vle kite m tande. Boul la pa soti tonton, boul la pa soti. Sa k plis fè m mal la se jan nèg bòlèt la pran kòb la nan men. Talè, kite m kite m rele konpè pou m pale avè misye pou m. Lè ki jan nou rele kò li pran kòb la nan men nou. Ay mwen m pa kwè non paske nou gon ti san mètdam. M pale nou. Si nou konnen n ap manje kòb lwa a n ap mouri wi. Tonton ban m di w yon bagay si w kwè nou manti ann parye boul la pa soti. Si nou konnen nou manje kòb lwa a n ap dejwe wi. An nou parye boul la pa soti anvan ou fè apèl la tonton. Si w kwè nou nan manti. Si w kwè la mwen m pa pale avè w. Ann parye. Alo. Kòman w ye la? Nou pa pli mal, nou pa pli mal non. Monchè m te rele w la pou m mande w kòman bagay yo ye? Ki, ki, m konnen w renmen ti aza, se nèg ki renmen ti bòlèt ou. Pase m te di w sa, m pa konn kòman ou te jwe a. Men sa k bay menm? Li pèdi tou. Oh mesye nou chire wi. Nou chire nou chire. Monchè ti mesye yo gon lè yo te banm yon bagay li te li te sòti li te sòti m pa konn sak pase non. Enben pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Wè nou gen nou pèdi may. Wè se pa mwen ki m fè tonton wè boul la pa sòti. Se tonton m mwen ta kòz boul la pa sòti. Mesye mesye. Lè m wè grann mwen nan dòmi an grann mwen di piga n bay moun boul la nan telefòn. Wè kounya m sonje sa la wi. Avan yè menm ou bay boul la. Se yon kesyon m ap poze nou. Tankou kòb la m pèdi a. Èske se kòb pa nou l ye? Li fè m mal tou wi tonton paske si w te genyen m t ap souse yon mal. Se mwen pou l fè mal. Paske isi se nou ki fè kòb. Men tonton se ou t pèdi nou. Lè w di piga w bay moun boul la nan telefòn ou al bay boul la nan telefòn. Lè m gade m wè se boul sa k soti menm m kriye kwè timoun wi. E depi w bay li rezo a tou kenbe l wi. Gade. Ou pat konn sa. M wè nou pran pòz pa gen nanm nou. Antouka m pale nou. Jou ke m voye nou, se voye m voye nou. Se mwen k pèdi. Paske isi a se la m fè kòb. M pa di non non men m chagren, m chagren, si m te gen m konnen m t ap gen. Nou chagren anpil, nou chagren anpil. M gen yon bagay pou m òganize. Kòman nou te wè zannimo yo? Wi, nou te wè yo. Si w wè ti bèf la menm, ti bèf la mare anba, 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 anba bismit la. Kote pye sabliye a, e li a met ti bèf la, l ap byen distrè li. Ti bèf sa, lòt senmenn nan, lwa ap bezwen nou. M sispèk sa, lwa ap bezwen n vre wi. Pase Èzili te fete ane pase, Èzili pa jwenn anyen, ane a Èzili kontan papa, ti bèf li prepare. Wi, wi. Ok. Wi. Men sa m gen pou m fè la, m gen pou m sòti pou m al fè yon travay jis byen lwen. Ok, tonton. Se nou menm k ap la. Piga n pati. Piga nou fè yon pa. M gen yon moun k ap vin kote m. M ap kite komisyon nan men nou. Mati. Paske li genyen pou l tounen. Wi, bon. Li genyen pou l tounen. Mwen menm m ap kite komisyon nan men nou. Èske l ap pou nou ba li. Èske moun sa ap vin ak kòb? Pou l al achte, pou l achte yon bagay pou mwen. Ah, se pou sa n ap ba li. M pale nou. Si nou pa ret chita la, moun nan vini. W ap pèdi kòb la. Lè m vini la, li p ap bon pou nou non. N ap la. N ap la. Kilè w fèt? Ou ti santi pise tankou m dal pou mwen mon. M ka pa gen tout fanm ki egziste sou latè, sof ou. M regrèt sa pou ou. Ka gen tout fanm nan mond lan sof mwen. Sa m garanti w sa. Kòman sa cheri? Ala ti gason frekan. Yo pa konn moun pou yo abòde. Ata al abòde ti santi pise parèy ou. Oh cheri m santi pise a. Se 4 fanm nan mond. Cheri antouka pa gen pwoblèm. Antouka m panse se yon bagay ou t ap di m wi. Ah cheri sa m ap di w la li pa enpòtan? Sou moun. Oh. Ou wè fanm sa? Fò m genyen kanmenm. Kanmenm kanmenm fò m genyen. E fò m genyen wi. E m konn sa m ap fè kounye a wi. Katon Lidye pou m ale. Demen m al Katon Lidye m panse l ap tout bagay ap oke. Fò m fè sa wi. Katon Lidye fò m rive. M pral rele mèt la la, l ap di kisa, ki komisyon pou m kite pase mwen menm, m p ap konn ki komisyon l ye. Men nou menm, lè mèt la pale avè nou, n ap pran l. Lè misye vin la a, n ap di l. Men ki komisyon ki te pou li? Kiyès w ap voye la? E Jili oubyen e nonm nan? Kouman nonm sa rele ankò a? 10 kout ponya. Souple! Souple! Non, paske ou konn 10 kout ponya. E. Lè tonton m gen lwa chèlbè wi frè m. So, Mèsi. Limen sa pou mwen, tanpri. Tèt anba oubyen tèt anlè? Fason limen an, jan n ka limen. Fò travay tou, ou konn se frè m. Tann mwen yo. Non, m ap kenbe l w ap limen. Mesye, tanpri souple, limen bagay la pou mwen. Tann. Limen, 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 limen. Depi w wè tonton m pale lè lwa nou sou kò. Tann. Limen bagay la non. Ebyen, sa w konprann se konsa, tann mwen non, se mwen menm ki fè l etenn. Ban m limen la. Bay li atè a. Limen la, mete l la. Ha! Ah, ou boule, ou boule, tonton m la. E pa boule, wi. E pa boule, wi. Ou pa dwe boule, wi, non. Espre m fè tonton m pa ka fè espre pou m boule w. Boule, boule a, se fason y ap kadisyone bagay la, wi. Ti moun mwen defye m nan travay mwen, wi. Nan dwèt, wi, nan dwèt, wi. Li pòte vre, wi. Kijan malere sa kon nou? Ebyen, reziye w, tonton. Reziye w, bay tout sa k fèt, ki fèt nèt. Tijo! Padon, padon, padon. Mwen kote para timoun sa yo? M gentan mande w padon, wi. Èske se m mèt chante pou ou? M mèt anonse w? Depoze sa la, Tijo! E pa m mete. Masòsi! Jete yon ti kleren pou mwen tou, souple. O, o, e, kòman, e, fas anwo oubyen fas. M pa bon jete kleren, se a masòsi m prale. Jete kleren. Ah, nèg kazèk la, ou fin bonè. O non di Pè, di Sentespri. E pa, e pa bwè! Fò m met tèt mwen deyò wi, fò m debouchonnen wi. M vini wi ton. Mwen kafou. Simityè pa li. M konnen m pa bwè konn. Mèt fredone chante a pou ou. Mèt chante pou ou tonton. Chante pou m pa fè lwa monte. Donk, Mèsi. Mèt chante pou ou. Nou pral chante pou nou, Wi. pou nou ka bay. Epi m di nou sa wi, se pou nou kapte byen. Wi. Lè mèt la vini, pou nou kenbe komisyon an. Nou ka bay jennonm nan. Wi. Alò mwen menm, kote m ye a, m pap konn sa yo di a. Se nou ki pou kenbe l nan tèt. M pa manje labapen, m pa manje veritab, m pa manje zaboka, kouman lajan m fè manti. Woo, Sèjili, woo. Wey, lwa moute, lwa pran, lwa rive kounye a la. Ou bon ou menm ou bon. E, èske se pou dak la oubyen 10 kout ponya? Eh! Li pral la, li pral mande w sa ki rele l isit. W ap di ou menm wi. Ti mesye kòman nou ye? Mwen la, mwen la. N ap kenbe. N ap kenbe. Ay. Kòman nou ye? Enben nou la gras a Dye, jan w te kite nou an. Sa nou kite pou mwen, sa nou kite pou mwen. Ah, pwoblèm, pwoblèm. Enben kite pou kite, se ou pou kite pou nou wi. Pa gen bagay nan men nou. Ban m sa nou kite pou mwen an, ban m sa nou kite pou mwen an. Bonswa, m ka wè avèk Rose silvouplè? Rose? Kiyès sa? Ti dam ki fèk vin ret la a. Oh Rose! Wi men mwen wi, mwen la wi. Wi, pa enkyete ou. Mwen la wi, vin chita non. M te byen chita la pou mwen chita. Mwen chèche chèz pou m ta chita. Dakò, pa pwoblèm. Kòman w ye la menm? M pa pi mal non, e ou menm? Mwen byen wi. Kòman aktivite yo ye la? Mwen byen. M pa panse w ap vin la non. Ah cheri, bon m te fè w yon pwomès, se paske m pa ka pa regle l. Oh sa ka rive, ou gen dwa pa t vle. Apre sa la menm kòman aktivite yo ye la? Sa byen. Ou raple w ke gen yon bagay m te pwomèt ou? Wi. Ebyen jodi an, m vin reponn avèk pwomès ke m te fè w la. Men, apre sa kòman w ap bouje la menm? Trè byen wi, m chita la pou kont mwen. M konnen w ap vrèman deranje paske reyalite andeyò avèk isi lan se de bagay ekstrèmman diferan. Oh, epi m plis renmen andeyò ke isi. Men non cheri, tande byen. M pa renmen lavil sa. Tande, kòman sa, sa k pase? M plis renmen andeyò. Cheri, m garanti w ke m pral fè, ou pral wè gen yon gran diferans de andeyò avèk vil. M p ap ba w manti, ou vrèman nan sans mwen menm. So, piske m te pwomèt ou yon telefòn, M pote l ba ou. E vrè li menm pote pou mwen la? Alò, fò m di w byen ke telefòn m pote ba ou a cheri, paske ou konnen ou pa nenpòt moun, m pa ka ba w nenpòt telefòn. Oh, gwosè bagay sa a? Kote bouton yo? Non, cheri, kite m di w. Pa gen kranpon la, cheri. Sa se touch. Ou konprann? Se ti bagay peze bouton epi w fè tout bagay. Oh oh. E pa ladann moun konn al sou Facebook lan? Wi se ladann moun konn al sou Facebook la wi. Enben bouye m anndan Facebook lan. Kòman bouye w anndan nan cheri? Se pa bouye yo bouye moun anndan Facebook nan cheri. M ap just kreye yon kont Facebook pou ou epi tou. Bagay Facebook la mwen se yon bagay mwen m gen pwoblèm avèk li paske gen anpil rankont ki konn fèt se sou Facebook. M ba w telefòn nan sèlman lè nou bezwen pale pou nou pale. M pa nan kesyon bagay Facebook. Oh m pa renmen bagay. Paske mwen moun yo ap pale de Facebook anpil ou ka boure m anndan Facebook la. Bon tande non cheri, bon apèn sot andeyò kounye a ou gentan ap pale m de Facebook. Non mwen moun yo konn ap pale de li bagay sa yo m bezwen konn sa Facebook. Non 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 cheri kite m di w, wè bagay Facebook sa, se youn nan bagay ki kontrarye anpil relasyon. Mwen menm, m pap ba w manti, m chwazi w. Depi se de bagay m konnen ki ka petèt afekte relasyon mwen avè w cheri, lwen de la. M pa nan lojik sa. But, m just deside vin avèk yon telefòn pou m ba w, lè m rele w pou m jwenn ou, lè w bezwen m pou rele m epi that's it. Kòman m ap fè la lè w rele m pou m pran apèl sa la? Cheri kite m di w yon grenn bagay, depi m rele w ou just annik pase m yon fap, epi sa w tande a ou gentan anlè. E lè m ap rele w? Lè w ap rele m w ap just konpoze nimewo a epi w voye l ale la, epi that's it. Bon achte fò w achte youn pou manman m. Ay, kòman m ap fè rele manman m? Manman w? Wi. M ap bay manman w ti krenpon cheri, ti bay a bouton yo. Bay a bouton yo? Yep. Tèt chaje. Sa w panse? M ap ka rele moun sou sa ka sou bay a bouton yo? Non, pa gen bagay ka rele moun. W ap sèlman gen nimewo telefòn mwen epi nimewo telefòn manman w paske mwen m pa di l. Oh, m panse m pa t ap ka rele moun. Bon, l pa bouton. Kiyès sa sa? Wi. Non cheri, tout bagay yo sanble yo, se touch li ye cheri. Gon diferans ant touch la epi ti bagay kranpon, ti bagay avèk bouton. Enben fò w gen, fò w pèdi yon ti tan pou w vin montre m. Bèl timoun tankou w cheri. Tout tan m se pou ou lè, m pa gen anyen m pral fè la, ou konprann so. Men pafen wi papa, men pafen, nou kite pafen pou fè bouch ou. Ay, kote, kote, kote ki nonm nan, kot ti bwè m nan? Paske m renmen misye ale epi m vini, ou konnen fò m bwè. Ah men li. Fò m bwè, sa se pa m li ye. Kiyès ki la menm? Èske 10 kout ponya oubyen? Ah, se mèt bitasyon k la wi. Mèt kay la. Papa ou bwè twòp. E pou mèt kay la, al antre. Woy! Papa Sendomeng, pou m kite fanm dèyè oh. Si pou m ta ale fò ti bouch pa m ta konn pale. Ti bouch pa se lwa ginen tou gason eritye Bondye gad mizè ti bouch oh. Mwen di w welo, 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 woy, lage pou yo, Izo. Ti papa Sendomeng oh, pou m kite fanm dèyè oh. Bay kat la, bay kat la, bay kat la. Si pou m ta ale fò ti bouch pa m ta konn pale. Ti bouch pa m se lwa ginen tou gason eritye Bondye gad mizè ti bouch. W ap jwenn nan gwo, kite dyab la pale. Kite dyab la pale. Radote twòp. Lè w ap fredone chansonèt sa la. Bay kounya fè l vire ou pa fè l vire. Ou yon chansonèt w ap fredone, kite dyab la pale. Wi pale avè nou non papa. Lwa sa katolik. Ay! Nou atè a la? Zo kote w ye la, hein? Mwen la wi, men nou wi. Tonnè! E fout moun sa k ap rele m nan, hein? Eh, genlè nou pa wè l. Zo! Mèsi. M di nou sa, gon ti malfezan k bezwen radiyès avèk nou. Avè nou? Di yo se pitit. Pè Lidye nou ye, tande. Non, nou di yo sa, nou di yo se Pè Lidye ki isi a. Wi, wi. E pitit Pè Lidye nou ye. Wè, m pa di w yè swa m dòmi m wè radiyès la. Epi di yo konsa. E refren, e pa mwen ki te wè rès la. Nou mèt la lakay la. Wi. Nou te esplike radiyès la, tonton. Epi gen, ou fè nan twalèt pou al pale, tande patnè. Ou wè sa gen pou pase isi a? Wi. Mwen menm m di sa. Wi. Mwen menm Jean Baptiste. Si w wè m bay manti, ou mèt konnen. Ah, Jean Baptiste la, ok. M di sa konplètman. Wi. Pa bliye sa. Pa frape lestomak. M pral ba nou komisyon pou nou bay jennonm nan pou mwen. Wi, nou konn nou bon nan sa. Zo! Mwen kite komisyon sa a nan men w. Wi, wi. Pou bay jennonm nan pou mwen. Misye vin la pou misye al achte bagay yo. Alèz! Lè chwal la vini pou l fè travay la. Wi, wi. Chwal la prale byen lwen. Li pral byen lwen. Ta renmen pou nou bay nèg la komisyon an. M ap ba li, m ap ba li. Depi w kite komisyon, se pou m bay li ye, m ap bay li. L ap vin ak kòb wi, fò l vin ak kòb wi. Fò l pot kòb vini. Pale chwal la pou l vin ak kòb. Si chwal la pa vin ak kòb, m ap fè l tounen milèt wi. Non, mete klè. Asosi. Tèt. Di gason an. Wi. Wi. Se mwen menm k ap pale. Ou k ap pale menm. Wi, dyab la k ap pale. Se konsa. Gen nan kote dyab la k ap pale, wi. L ap jwenn travay la sou de chèz. Wi, n ap di sa. Sa m pral site yo la. Pou l achte l. E se bon chant l ap pran, se bon l ap bon la. Se konpa dirèk. Di misye pou l achte de pake bwa pen. De pake bwa pen. Tande wi, konbyen yo wi, frè m? Di l pou l achte de pake bwa pen. De pake bwa pen. De pake bwa pen. Wi. Ankò. Pou l achte yon galon kleren. Pou l achte yon galon kleren pou n bwè. Pou l vin ak sèl. Pou l vin ak sèl. Nou mete de kote sèl. Pou l vin ak piman. Pou l vin ak piman, sa ap bon wi. Sa ou di la bon. Di misye konsa. L ap achte fò vle. Fò vle. Fò apresye. Simen kontra. Simen kontra. Sa m fè yo? Vini. Ay, kisa? Jan m ap ba nou nan. Kisa pou n di vini an? Kenbe komisyon konsa. Wi. Fò l achte fò vle. Fò l achte fò vle. Pran nòt wi frè m. Simen kontra. Ou pa bezwen repete ankò dyab la, ou gentan konn tout bagay. Paske tout sa w di nou yo la nou gentan kopye yo. Bon, ti je baryè ou t ap bliye wi. Di misye konsa, souple. Wi. M pa ba l anpil bagay achte. Yes, wi. Mwen fè travay la. Pou l pote yon kalbas vèt. Wi. On ti kalbas, on ti kalbas vèt. Pou l pote yon ti chèz. On ti chèz. Tout on lay. On lay. Ou pral fè l ap mande. Onè. Respè, Alisha! Wi? Antre non, cheri. Ah, cheri, mezanmi nan t ap pale w la. Oh, Alisha. Wi. Souvan m tande madanm mwen toujou pale m de Alisha. Wi, wi. Chak jou, li toujou ap pale m de ou, wi, men m pa gen chans pou mwen wè w. Kòman w ye? Bon, nou anfòm, cheri, nou anfòm. Ok. Cheri, granmoun nan bèl, wi. Li bèl, wi. Nou pa bezwen pè, oh, m pa ka fè. Non, m pa pè, mezanmi. Apre sa menm, pitit ou anfòm? M ap byen pase, m ap byen mennen mari m la. Wi, m avè l chak jou. Ok, se byen. Pinga w lage l nan wout non, apre sa. Lage l nan wout, ou konnen m renmen l, m ap jere l. Cheri, pinga zanmi w nan fè m pè tou non. Non, pè pou kisa? Oh, men mo sa yo, m pa renmen yo. Non, m pa di anyen la pou pè la. Ok. Cheri mwen, m ap chita yon. Chita non. Alisha. Ah. M pwale m pap rete. M pwale. Di chwal la pou mwen. Souple. Nan mache kay zanmi sa yo. Y ap pete fyèl li. Atansyon! Paske gen yon moun la mache lakay li la. Di mwen menm mèt la di l pa djab. Ba chwal la nouvèl sa pou mwen. Di l timoun pa konn jwe nan bab granmoun. Di moun sa k ap pale tenten an. Wi. L ap fè l vale tenten. Vale tenten, ou fè tenten, ou vale tenten. M pwale, fò m ale, fò m pran yon kou. Mesye, kraze. Kòman lale, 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 lale. Hey, sa gen la, oh, mesye. Oh, oh, bon, chwal la ale. Eh, chwal la la kounye a. E la. Eh, tonton, se pa de komisyon non, eh, dyab la pa kite pou ou la. Yo di pou kite visye, y ap pete fyèl ou. Wi. Bon, eh, eh, tande. Sa ki la? Tande, dyab la di konsa. Lang ou twò long, lang pwès ou ye, w ap mande fè tripotay sou tout moun nan zòn nan. Se pa mwen non ki ba w komisyon nan. Mwen menm? Se, ebyen, se dyab la wi ki te vin pale la. Eh wi. Li di, epi, li di m ou ap manyen bay moun. Wi. Mwen menm pè Lidye, wi. Oh! Ah, non. Men lò la fèzè, lò la. Eh, genlè lwa fèzè. Wi, a frekan. Li frekan mwen menm. Lwa di bannann moun yo te fè anba nan anba, se ou k voye l, wi. Wi, wi, lwa genlè trèt, wi. E sa l di menm, wi. Paske lwa pa bay manti, non. Lwa di, gen de moun ou wè k ap pale ansanm avèk ou. Fò evite l. Si w pa evite yo, y ap pete fyèl ou, paske yon pakèt moun w ap fwote la, se trèt yo ye. Fò fè trè atansyon, li pa di sa ankò. Pa manje nan men moun. Pa bwè dlo nan men moun. Isi m pa ka manje nan men moun asosi. Pase de kontwole mwen menm k ap bay moun. Pa rann may pou may, demen maten pou pa rann may pou femèl. Espri a, espri a pale. Byen, pale byen. Antouka, pa gen pwoblèm. Ti mesye, m ap kite nou la. Wi, kite nou menm. M ap deplase. Wi. M pral kote yon moun. Wi. Jouk byen lwen. Nou menm k ap resevwa moun nan. Yes. N ap ba l komisyon pou mwen. Sa ou sot di nou an? Wi. Ou di moun nan nan wout pou l vin la? Wi. Komisyon dyab la kite pou moun nan, lè l vini, l a konnen. Non, l ap konnen. Nou menm n a ba l nouvèl la. M ap leve, m ap sòti la, randevou avèk yon moun la. Rive m akote l. Mete l la, tonton. Alicia, kòman w fè bèl konsa cheri? Waw, ou twouve m bèl? Anpil cheri. Mèsi. Ou menm osi, ou vrèman bo, ou vrèman fre. Dani gen chans pou l gen yon nèg konsa nan men l. Mèsi cheri. M kontan rekonèt ou wi. Ah wi, mèsi cheri. M panse nou ta dwe pale plis. M panse èske nou ka wè aprè? Bon, m pa konnen. M konn vin la, w ap wè m la. M konn vin kot madanm ou, nou fè yon bon kou pale. Ase kounya banm kòb la papa. Ann separe kòb la. Ki kòb m separe avèk ou a? 2000 dola Sonsonn nan, 2000 dola Sa w pa ka tann nan, e pa kòb paryaj li ye? Ann separe l frè m, ann separe. Se pa kòb paryaj li ye, sa w pa ka tann nan. Epi, e moun k ap vin la, mwen k ap Moun k ap vin la, mwen k ap bòkò. Mwen k ap bòkò. Gèt, m di w mwen k ap bòkò. Mwen k ap bòkò mwen. Sa k ye? Mwen k ap bòkò papa. Mwen k ap bòkò. Mwen k ap bòkò patnè. Mwen di w mwen k ap bòkò. Mèt, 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 mèt pa sesi. Ou te vle ak bòkò? Ou konn souke tchatcha? Si m pa konn souke tchatcha? Ou konn, men ou pa menm ka fon tchatcha depale. Men, men, men. Ou ka gen lwa, ou ka gen lwa. Montre m kòman lwa pran. Kòman lwa pran, wi? Epi m pa rete non, m prale, m ap kite w a madanm ou. Dakò, m byen kontan rekonèt ou wi. Epi sista, n ap wè. Ok cheri, n ap pale tande. Dakò. Bonne journée. Ok, toi aussi. M pa konprann, kijan w pale avèk Alisha la? Men cheri, kòman m pale avè l? Pandansetan ke w ap di l bèl e mwen menm m pa bèl tou? Men cheri, ou wè l li pa lèd? Men cheri, m pa ka mete lavwa w. Non, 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 m pa renmen sa w fè m nan, m pa renmen sa w fè m nan ditou. Dayè zanmi m vin la. M p ap di anyen. M p ap di anyen nan lakou ton Sidye a. Men ton Sidye pati l kite nou pou kont nou. Ton Sidye pati sa l ye papa Bondye o. Se lwa montre m fèmen bouch ou. Ay lwa montre la. Fèzè. Lang long ou gen lwa. Ki visye. Ban m kòb la, ban m kòb la. Kòb la, e pa fout pou di l li ye. Pou di l. Non! Fò m fache. Ah cheri, m twouve w egzajere cheri. Pou sa la ou fache a la? Non, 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 se pa egzajere. Ah, pito m kite w la cheri, m ale. Non, non, cheri ou mèt vini. Tout bagay fini. Ok, ann pale lòt bagay pito. Ale, chita mon amour. Ou nève m. Ou konnen madanm ou renmen w, fò l fè jalouzi pou ou. Wi cheri, men w pa ka fache pou sa la, chita non, chita non. Ok, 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 mon amour. Trè byen. Men zanmi w lan, li bay menm just ka di sa, m ka felisite zanmi w lan. Ok, ann kite pawòl sa, ann kite pawòl sa. Avan tou cheri, fò al manje a wi. Wi cheri, men enpòtan wi. Fò m fè sa wi. Ok. M pa fè sa koulye a? Enhen, ou mèt ale. Dakò cheri. Dakò cheri. Fernando wi. Ah, ok, Fernando. Ou gen chans. Dakò cheri, m ale wi. Byen ok. Dakò wi. Se, ay telefòn sa ap mete m nan zen mesye. Si m pa mete Fernando pou Fernanda la mesye, mesye m echwe wi. Bon antouka papa, depi m ap vini la ka madanm papa mwen met telefòn nan sou mod avyon papa. Ou gen yon grenn bagay kounya ou gen pou di m ke Sonson mwen aksepte. E sa w vle? Wi se sa menm mwen vle. Ok, mwen vle Sonson. E sa m pral di an w ap twouve l yon ti jan stipid. Men nèg andeyò tou renmen itilize jan de langaj sa yo. Cheri, ou di m ke nou ansanm, ban m ti prèv la, ou konn di sa? Kòman sa, prèv? Sa sa vle di prèv? Se premye eksperyans ou pa vre? Se premye fwa w al konn nèg nan vi w? Wi. Ah, ebyen m pral montre w sa prèv la cheri. Tankou lè w di prèv la se yon sin ki senbolize ke mwen avè w ke nou ansanm. Bon, ou gentan di wi deja? Se pa sa, men li pa sifi cheri. Se pa chita sou mwen cheri. Se yon gwo mak telefòn ki nan men w la. Oh, pa di sa non. Poukisa w pasyone de telefòn nan? Non, m pa pasyone de telefòn cheri, paske. Ou konn bagay. Ah, telefòn nan k prèv lan. Kòman telefòn ki prèv la cheri? Fò w pa fè sa non. Cheri, ou pral jis fè yon jès k ap senbolize ke mwen avè w, ke mwen gen yon sèten aksè nan ou jodi a. Men di m li non. Ou ta renmen konnen? Wi. W ap jis fè yon ti bo pou mwen epi. Pou m bo? Wi. Tèt chaje. Sa deranje w? M pa di sa non. Enben pase non cheri. Enben fè l pou mwen. Ki bò m fè bo a pou ou? Oh. M di w m p ap pran l la cheri, w ap degaje w. Enben m fè l pou ou. Pase non. Kounye a w kontan? Si m kontan cheri. E nan kè m pou ta ye la vwa kòman manje w la cheri, m pa p ba w manti. Bon tande non, m pa oblije rete non kounye a, m oblije soti. Paske w konnen m toujou ap panse pou ou. M pral imajine yon lòt bagay apre telefòn nan. Paske m vin mete w up to date. Sa pa gen manti ladann cheri. Ou byen tonbe. Ou prale? Yep, m prale. Kilè n ap wè la? N ap wè pita. W ap vini pita? Yeah, yeah, m ap vini. Fò w vini wi, paske m la poukont mwen. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen m p ap lache w. Oh my! Ok. Ok cheri. Dakò. Pwoblèm paran, pwoblèm paran. Woy, gad yon bèl telefòn mwen genyen. Lè manman m vini, sa m ap fè avè l, m ap sere l. Paske granmoun sa se moun l al pran afè m l al jete l la. Bagay pa m pa dwòl pou li, m ap sere l. Gad yon telefòn mwen genyen. Oh, m pa gen moun pou m rele. Epitou, m pa menm konn kijan pou m rele moun menm. Lè l vini pita l a montre m kijan pou m rele moun, lè m bezwen l m a rele l. Bèl bebe, m ba l cheri. Sa gen menm ki pwoblèm? Ah cheri, pwoblèm ou an gentan konnen l deja. Ki pwoblèm li ye la? Yon bèl fanm tankou w, ou pa ka pase la pou m pa pale avè w menm. Bèl fanm? E pa ou menm ki te joure m lòt jou a? Cheri, eskize. Ou ka ban m 2 minit pou m eksplike w enpe? 2 minit? Fè sa pou mwen cheri. 2 minit, m pa gen tan pou ou. Tanpri, tanpri, tanpri cheri. M pa kapab. Ban m ba l, tande, tande. Wè, joure ke ou di m te joure la, m pa t joure w. Nou 3 moun, bebe. Imajine w, bèl fanm tankou m te ka joure w. M pran w koz okazyonèl. E pa bliye tou, lanmou li kòmanse pa èn, cheri. Jis pou m te ka rive sou ou. Se konsa m te ka deplwaye. Antouka. Ou bliye valè mo w te ban mwen. Cheri, m di w sa deja. M pa t ba w mo, okontrè. Jis m pa t pale avè w, jan w panse l la. Se sèlman, m te vle pou m te ka gen yon espas de ou. Ah monchè non pa gen bagay konsa non ou konnen men m vin wè ti madanm nan la men. Ye pa gen danje non men n ap pale talè. Anfòm brother. Pa gen moun la a? Wi, kiyès ou bezwen? M ka wè avèk Rose. Rose? Kiyès ki Rose ankò? Ah ok, demwazèl ki fèk vin ret la? Yeah. Fon ti tann mwen. Dakò. Pwoblèm paran. N ap mande èske se la bòn manyè. Wi, kiyès sa? Rose, m yon jounen m ap mande pou ou deyò a. Ki moun sa? M pa konnen. Bon, kilè w vin ret lavil ou gentan jwenn gason ap vin mande pou ou la ou menm? Oh, poukisa w di sa? Al pale, m ap tann ou. Dakò. Oh, bonswa. Ou pa menm rele m menm. Kòman sa va? Bon, m ap rele w sou telefòn ou m pa ka menm. Telefòn nan dichaj. Fèt atansyon mwen tande. Oh, poukisa w di sa? Telefòn nan dichaj. M gentan ap rele w sou. Ebyen, se moun w ap rele sou li ki fè telefòn w ap dichaj konsa? M t ap panse avè w, m oblije ap fè yon ti mizik. Oblije ap fè yon ti mizik? Ou konnen Keto gade m konsa epi w lage yon may nan figi m, pa vre? Non, cheri. M t ap fè mizik sou li, e sa fè l dichaj lan. M pa t ba w telefòn nan pou fè mizik, m just ba w yon telefòn pou lè w bezwen m pou w rele m. Se pou sa m te ba w. Ah, m t ap panse avè w, m pa t jwenn moun pou m pale, m t ap fè mizik. Ah bon, si se paske w t ap panse a mwen w t ap fè mizik, kontinye fè mizik. Oh cheri, anndan an, li fè chalè. Yo apèn pran kouran la. Ann al chita deyò a. M ba nou twalèt yo. Wi, mwen te gen 3 chèz. Wi, m te chita deyò a wi. M t ap fout manje la, lè m fini m chita deyò a. Kòman, e 2 chèz yo te gon lòt moun ki te vin la? Non, depi m ap pran chèz yo, m pa dekole yo, m annik mete yo deyò konsa. Rose, fèt atansyon Rose. Oh! Paske wè bagay sa yo m abitye avèk yo. M pa ka e 2 chèz la w ap di m, kòman, e 2 chèz sèlman ki anndan? M annik pran l konsa. Men e pa 2 chèz sèlman ki anndan. Ou pa ka fè l konsa Rose. Gen 4 chèz. M annik pran 2 an tou kole. Epi tou, m mete l chita deyò. Epi tou, mete l chita deyò. E m te gentan konnen w t ap vin la. Genlè e zafè m pran deyò. Kite m di w yon bagay Rose. Wè mwen menm, afè bagay fanm, se yon bagay m viktim ladan l a maintes reprises. M te byen kontan rankontre avèk yon ti fanm ki soti andeyò. Kiyès m gentan konnen lavil la la pou m te gentan met chèz deyò pou moun nan la? Kiyès ou gentan konn lavil la? Kounye a, kite m pran telefòn w la m al verifye l la gen lòt nimewo m ap wè. Sa pa oblije pale avè m. Bliye tout sa k te pase. A kiyès w ap pale la pitit? A kiyès mwen ap pale la? Mesye sa kisa? Kote a kiyès w ap pale la? Ah, cheri, ou toujou pran pa avèk moun sa toujou? Ya pou toujou pran paske kote l ap pale avè w. Ah, cheri, m pa piman, rale kò w menm, ti piman bouk. Sa k gen? Ti piman bouk kisa? Kòman w fè cho konsa? Ala cho cho, ay tè nou. Oh, ti tenis w fè a ki pran pòz ou gentan panse se yon afè. Epa w gentan wè nan teni menm, ou gentan renmen m la? Leve maten w menm. Bonè! Ki sa? Pa gen moun la? Pa janm pa gen moun bò isi a non, ki moun ou ye ou menm? Kote granmoun ki la? Oh, kay la kay granmoun sa m ye, timoun m ye mwen. Sa gen la, gen la? Bibon nan men m, ou wè bibon nan men m jèn gason. Kòman m pa konprann, kot Pè Lidye? Ou te bezwen yon sèvis? Wi, m bezwen yon sèvis, yon sèvis m bezwen la. Men, Pè Lidye, depi w antre la, tout moun ou wè se Pè Lidye wi. Non. Mete w alèz. Mete m alèz, chita la? Kèt, chita m di w mete w alèz, mete w alèz jèn gason. Wi, ok. Se granmoun nan w te bezwen? Wi, granmoun nan m bezwen menm. Se la m ta rele l pou mwen. Enben, granmoun nan. Paske m gen bagay m vin fè la. Kit granmoun nan la, granmoun nan pa lè menm sèvis la wi. Menm sèvis la ou di m wi. E sa k pase menm? Èske se yon travay ou vin fè oubyen se granmoun nan menm oubyen se pèsonèl? On travay m bezwen, m vin fè. Men e granmoun nan m konnen ou di k bon. Ban m rele dezyèm loko a pou ou. An gon lòt, enben rele, rele, rele misye pou mwen. Loko! Kizo! Men m ap dòmi wi, w ap remèt de moun. M pa renmen bagay konsa non. Gen sèvis nan kay la, Kizo! Non gen etranje wi. Depi maten m ap travay la, m fatige men. Depi maten m. Mete w, mete w, gen etranje nan kay la. Gason m nan kòman w ye la? Sa gen la? Sa gen? Depi w wè granmoun sa pa la, depi w wè pè Lidye pa la, m fatige. Non, ou travay anpil vre wi. Se ou menm ki. Kòman w fè kite l chita sou chèz la? E jèn gason yo pa ba ou moun. Bay kliyen pou lave men nou, nèg la te ka mouri la sou chèz la. Leve patnè m. Men, e poukisa ou fè sa la menn? Ou menm m wè a plizyè repriz, ou enpoze m viv. O defwa konsa, m ap pale a yon ti madmwazèl, w ap ban m pwoblèm. M pa sipoze viv? Kisa m dwe fè? M pa konnen si e tèt ou pou touye. Touye tèt ou. Ah, menm ou menm nan la, ban m met linèt la m ka pale avè w. Jis ou menm tou pou m ta touye tèt mwen pou ou. Ya pou tiye tèt ou pou mwen pou mwen wi. Men w ap bat mwen. Ou pral met linèt lan l vin pi mal. Gade w. Ou wè ou menm tout sa w di m bebe, ou wè tout sa w di m m alèz. Paske ou wè ou menm, vle pa vle, ou se kle kè m. Ki bebe a? Wi se ou pou ouvri l pou mwen. Ey, ou gade, ou wè l sanble avè w? Wi. Gade ou wè l sanble, e ton ye la, ou wè l ka sanble avè w? Ah, ou k sanble avè m? Mwen menm m pa wè w sanble avè m. Mwen menm ki t ap pran la? Mwen m di w Merilan tankou w. Merilan tankou w. Zaboka mòde tankou w. M p ap janm te ka nan koze w. Kiyès ki zaboka mòde a? Mete, mete pou yo! Kiyès w ap rele la menm? Bosou w ap rele oubyen Freda? Mwen m ap rele Bosou, ou konn Bosou? Ba l, ba l Bosou, ba l Bosou, ba l Bosou pi rapid. Ee kadja Bosou mwen e wa nou prale. Nou prale! DJ bolo Bosou ee vye wa nou prale. L ap vini la wi la! Prale le mèt la pou wè si ma janbe. Sou mwen wi, dyab la rantre. Ti kadja Bosou ale Sa ki nan vès la pale sou mwen wi. Sa ki rele m isit hein? Men mwen papa, men mwen, men mwen. Men bò isit, men bò isit. Bezwen k rele w papa. Ou gon pitit ou k vin kote w. Gason m nan kòman w ye? E bon w konnen. Ba yo anpil. Kòman, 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 kòman papa, kòman bagay yo ye? Y ap frape gason. Gade, pran yon chèz pou met fè ti kache. Jenòm, vin mete w devan dyab la. Vin chita devan papa w pou w wè si kisa papa w ka di pou ou. Pase mwen menm, m pa ka fè anyen pou ou. Kòman w ye gason? Papa, konnen. Mwen w ap lite. Ah, papa, gen pwoblèm, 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 pwoblèm. Li tou gen pwoblèm. Tout pwoblèm ka rezoud depi bò isi. Ebyen, se sa k fè sa menm m vin la menm isit m vin. Ok gason. Pwoblèm yo anpil. Sa w fè, w ap fè yon chandèl. Ah, m p ap ba w manti. Bagay yo anpil. M vin nan kay la la, m wè kòman bagay yo ka regle pou mwen la. Gon fi ka ban m pwoblèm. M pa bezwen gason, m pa pran mwen. Tann, m pa mande w pou tout moun sa. Bò isi a pa nan pale. Se mwen k ap di w, ok. Dizay, siperyè m nan, ki pwoblèm menm ou gen? Monchè, prèt on fanm vin la menn. On fanm ka ban m pwoblèm la vè. Ay gason m! M konnen m di w konsa ou pa gen bezwen nan pale anpil. Se mwen k ap fè chandèl la. Sa w gen w ap pale a? Ok papa. Pa gen pwoblèm. Si w te konnen w ta ret lakay ou. Dizay, siperyè m nan, èske dam nan w t ap koze avèk li a li te manke w dega? Oh, pil dega monchè. Bon fanm nan di m pa ka genyen. Wololoy! Gason m pale avè w deja! Pwochèn fwa w fè sa w ap bèbè. Tande sa m di w la? Pa gen pwoblèm papa. Si w te bon w ta ret lakay ou. Ok papa, pa gen pwoblèm. Non pa gen pwoblèm papa. Ou pa bezwen enève pou sa, ou konprann? Chache aranje yo. Milyonè m nan, Dizay. Wi. Èske fanm nan s on fanm wouj oubyen on nwa? Monchè, on bèl grimèl li ye. On bèl bèl grimèl. Bèl grimèl. Fanm nan fè m konnen m pa ka genyen l. Leley! Ase! M kwè m di w piga w pale gason! Ok papa, m p ap pale ankò non. M p ap pale. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd. W ap fè m fè kòlè gason! Ah, papa. Sa k fè m mande gras pou m te di w nenpòt fwa w pale ankò w ap bèbè. Ok. Asòsi, kite m travay pou Travay non papa m nan. Ban m lavi m. Travay o, m prale travay. M di a travay o, nou prale travay o. Asòsi m pa t voye rele w, sa w jwenn nan men w se pa w. Resevwa l. Travay pou yo, papa. Gason. Wi, papa. Pral travay. Pral bat kat la, m ka konnen pou m ka konn sa w gen. Èske m konn sa w gen, gason? Ou pa konnen, ou pa konnen. Ou pa fè kè w sote non. N ap gon solisyon wi la wi. Ay. Gason, koupe kat la. Koupe? Koupe kat la. Fè l fè de moso. Ok. Eskize m wi. Ou gon pwoblèm? Wi, se Rose mwen te bezwen. Men pale avè l la madanm. Ban m di w on bagay m bezwen nan men w la wi. Sa l ye la a? Ou pa gen diri lakay ou an? Oh oh, ou te sipoze gentan di m sa. Talè a m t ap fè manje, sa m te genyen an mwen gentan kuit li deja. Ou pa gen mayi tou? M pa gen pyès non. Ou konnen jodi a e jodi vandredi, manman m ap vini jodi a. M kwè l ap vini paske chak vandredi li toujou vini pot pwovizyon pou mwen. Epi oke, pa gen pwoblèm. M konte sou ou wi. M pa gen pwoblèm cheri. M ap tann ou kwa. M gentan nan dife wi. Epi oke. Dakò. Sa gou move konsa cheri. Pa touche m. Poukisa w move konsa? Bon, m di w pa touche m. Kounye a la, sa vle di la, kounye a ou gentan nan kokobrèt ansanm avèk demwazèl sa la? Non, se vwazinaj mwen yo. Non, ou pa ka di m sa. But, se yon abitid, paske e pa l vin la, l ap vin mande w pwa, l ap vin mande w si w pa gen diri. Sa k pase la? Sa pa anyen, sa pa anyen. Pa fè m bagay konsa tande. M anndan yon kay pou kont mwen. E si m malad? Anndan kay pou kò w, kisa? Ou malad e sa k fè m ba w telefòn? W ap just rele m pou m vin pote w sekou, kisa w ap vin di m la? Dayè m te la ap vin di m al met pwa nan dife. Ou te ba l met pwa nan dife pou ou? Sa pa anyen cheri, sa pa anyen. Tankou lè m wè medam sa yo byen bèl la, an? E konsa yo vin lavil la? Oh poukisa w di sa? Men m twouve l dwòl menn. On bèl ti fanm konsa. Sa k pase la? Monchè, sa pa anyen non. Kounye a, talè la, lòt semèn nan la, yo pral vin mande w prete kilòt wi, pa vre? Non. Non kisa? Non, m pa kwè y ap fè yon bagay konsa. Di m non sè Byeneme, ou te jwenn kay la pou mwen an? M jwenn li wi sè m, sèlman kòb mwen pou pote vini. E ou pa janm di m bagay konsa? Ah, m bliye, e pa fòt mwen. Ah machè, ou gen tèt ou ye. Ki pwoblèm ou? Ban m bon ide pitit. Ban m. Ou pa konnen demwazèl ki sòti andeyò lotrejou an? Demwazèl la gentan jwenn gason ap vin mande la pou li. Sa w ban m la, sa t nan lotrejou a la wi? Wi. Ah, fasil. Ou ka konnen wi Sonsonn. Epi, ban m di w, ou konnen timoun yo, depi yo sot andeyò konsa, yo toujou gen bagay lakay yo, tankou diri, chabon. M fè je m chèch, m te met on ti pwa nan dife depi maten, m pa gen espwa. Kounye a m wè l ap pale a ti gason an, m parèt sou li. M al kot Woz. W al kot kiyès? Woz. M al mande l. Depi nan lotrejou la, w gentan zanmi avè l, ou gentan al nan mande l. Bon, sa pa anyen, se vwazinaj mwen ye. Epi afè grangou, pa gen bagay sa ladann non. Men w pa konnen se pa sa y ap di, tout an di nou byen fo, byen bèl. Sanble l gentan renmen ak ti gason an. Pandan m ap mande l diri an, ti gason an min. Sa l genyen l te min nan, kòmsi li menm ki achte bagay sa met anndan kay la. M konnen. M te kwè manman tifi a m toujou wè k ap sot andeyò pot bagay ba li. Konsa pa depan e. Se pa sa l genyen. E mwen konnen nèg ayisyen kite konsa yo ye, depi yo jwenn manje gratis. Li ta bay dan di. M pa menm okipe l, depi m bezwen m ap toujou mande Rose. Jan m wè demwazèl lan, jan m wè demwazèl lan te vin sot andeyò, ba nan pye l, ti soulye nan pye l, m wè se yon moun serye. Demwazèl lan poko gen 5 jou nan vil lan, li gentan gen nèg l ap vin mande pou li. Sa k di l pa t gentan gen nèg depi andeyò? Ok cheri, an nou kite bagay sa, m te fè manje kite pou ou wi. Fache la? Ah cheri, bay vag, bay, ou ka fè tout tan w fache? Non m fache. Ah ou pa t vin la pou fache cheri. Bay vag. Fòk ou di m, remake pa gen anyen nan vant la. Ou konnen depi gen manje, menm lè nou te fache kanmenm, nou oblije aranje nou kanmenm. E sa m konnen m bon se pa t ap manje. Ebyen de tout fason la, fò w aranje w la, paske depi maten la m poko pran anyen. Ou konn bagay yo. Sa granmoun sa ki t ap vin fè la? L ap vin pot pwovizyon pou mwen cheri. Ah pwovizyon? Wi. Oh sa se yon lòt bagay. Li p ap rete non. Ou konnen granmoun nan p ap rete andeyò pou Depi w wè granmoun nan vini la li fin bo pwovizyon an, sa granmoun nan ap mande? Oh, ou kouri dèyè l konsa? M gen lòt bagay pou mwen regle cheri. Si l te vini l te byen dòmi, l te al devan l t ap fè m byen. Kòman pou kisa dòmi an? Oh, depi lè gason m pa wè manman m. Men kote manje a ou te di w te pare mwen an? M al chache l pou ou. Ale non. Sa w t ap tou manje manje a la? Cheri, te di w al pran l deja wi la. Oh, piga w fache non, nan brate m te mete l. Oh, bon m lakay mwen cheri, poukisa an brate a? Non, m panse w t ap pral lakay ou avè l. Ah, cheri. Antouka, de tout fason, m al chache l kanmenm. Ebyen, ok dakò, tann mwen. Pa gen pwoblèm. Non pwoblèm mesye. M byen sezi la tifi a parèt kareman li vin mande diri. Bagay sa di ap fin bonè wi. Depi Dia vin nan bonè la mwen m nan pwoblèm paske mwen m pa konnen mwen depi m vin la m toujou jwenn manje m la. Koze bagay zanmi sa fò m fon jan m bloke l. Li di m l ap fin vin. E vre? E piyay la. M wè l gon telefòn nan men l. Sa l gentan gen? Telefòn. Oh, men Sonsonn nan pa jwe. Li gentan bay telefòn tou. Pito se ou k te kwaze l. Pitit, sa manzè konnen l pral fè ak telefòn timoun andeyò. Ou ede m peze l ba li. Ey! Non. Enhen. Galaksi wi pitit. Galaksi? Jan w ap mal vire la. Ou pèdi. Ou tèlman pa renmen mache tou. Pitit kote m prale? Enben mwen menm, jan bagay yo la fò m ta gon plan pou Sonsonn la. Degaje w, mete fanm sou ou. Fanm andeyò p ap vin kòmande nou nan vil la la. Epi tou, sa l jwenn nan tifi andeyò sa la? Li gen dwa renmen l. Pou tèt mare, chak jou yon tèt mare, fè grimas. Oh, sa pa anyen, gen dwa e pou sa l renmen l. Pou tèt ou yon tèt mare? Wi. Sonsonn nan pa gen gou. Mwen l gen gou mwen. Pou valè bèl grenn fanm li gen deyò a tankou mwen menm yo la. Se pa bèl la ki enpòtan non Nelly. Kisa l ye la? Ou konn bagay yo deja. Bèl la ladann tou pitit. Bèl la ladann tou ou byen di wi. M pral chèche yon bagay dèyè m ap vini. Mwen dakò sa pa gen pwoblèm. Mezanmi, la lotrejou tifi sa gentan vin la, pou Sonsonn gentan nan bal telefòn. Oh, men Sonsonn nan ka pase wi la. Fòm met may mwen deyò. Wi! Kiyès sa? Wi sòvè. Antre non! Oh, bonswa. Gade yon moun. Kòman w ye cheri? Konsa menm. La pou m ta wè w. Men, fanm nan li renmen w. Li renmen m? Oh. Nou ka fè l renmen w. Ah, byen. Depi se lè w rive nou ka fè l renmen w. Travay, e sa m vin chèche mwen menm. Tande non avèk tèt toutrèl ou a. Se pa renmen dam nan renmen w non. Li ka fè l renmen w. Se sa l di w la. Se pou sa m vin la. Men sa m di w la gason. Epi. E gade non. Èske w ap fè travay la oubyen w pa fè l? Papa, pou travay la m vini. Pa gen tan pèdi non. Pou travay la m vini. E dyab wi m ye. E san m bwè, m bwè san gason. San m bwè. Men si w fin pran dam nan, jan w l ap bwè san w tankou vanpi wi. Ou pa peye. Non, oh, m pa ka pa peye monchè. Bon m vin fè yon travay. Konbyen kòb nou fè travay sa yo bò isi a la? Ann pa fè l kò non, ann pran 10.000 nan men l. Gason ap bay 10.000 dola. Men annatandan gason m. Wi papa. Pou medikaman, pou lòt bagay ke m ap gen bezwen. Fò w ta kite yon 3.000 dola atè la. Ah, papa, sa pa anyen, sa pa yon mèd. Se rezilta m vin chèche. Papa, 3.000 la w pran nan men n, ou asepte pran 3.000 la, men tande w de badigon mwen menm, se pa 3.000 la m t ap pran paske medikaman vann chè. Bon, ou konnen. Kòm nou gen ti rès poud anndan, nou ka. N ap jere sa, n ap jere sa. Gason m wè fanm nan t ap, li t ap joure w wi, li joure w, li vekse w. Men ou konnen papa eskize wen wi. Pase kòm dabitid, lè moun yo antre la ou toujou fè l kòmsa. E sitou jèn gason avèk tèt toutrèl sa, se moun ki toujou mache avèk move chank. Fò w souke dèyè w sou li wi pou w evakye. Se pa poutèt sa, se poutèt sa m mete w la pou m pa bliye. Bese tèt ou. Bese tèt ou bas. Bese tèt ou. Paske depi se vye, vye, vye espou. Fèmen je w, fèmen je w! 2, 3. Kote John? M pa konnen non, m kwè l vire dèyè l, ou pa ka rele l, mwen ap mande pou li. Oh kanmenm, ban m ranje kò m cheri. Oh poukisa? Oh John la. Oh son mal l ap ye sou chiti John vin jwenn ou Men non, men si l vin jwenn ou konsa la, l pral deranje l li menm. Oh son mal sa ye la? Enben vire non cheri, vini. Tou vire, tou vire. Oh non, bon poukisa? Vini, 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 ou mèt fè m plezi, fè m plezi, Sa John la regle pou mwen, ba John sa twòp, twòp enpòtans. Enben ok, ok, vin chita, vin chita cheri, vin chita. Kite m, jan m ye a m bon konsa, okontrè si w te ka avanse vin jwenn mwen la, l t ap fè m byen pitit. Pandan se tan w ap pale la, poukisa w ban m nimewo telefòn ou pito? Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Ok. Ok cheri men. Ok. Enben ok dakò. M ap rele w. Enben ok cheri. Dakò. Men pinga lè m rele w non Non men se telefòn pa m cheri. Se telefòn pa m. M ta swete sa. Ou wè m byen kontan. Kilè w ap fè sa la? Jan m wè w damou la, talè w ap ba John pran apèl. Pa okipe w cheri. Wi. Oh waw! Ah madam! Cheri. Woy! Woy! On sèl bò pou fè souke wi. Fon sèl bò souke. Yeah. Èske ou alèz? Ok, e pou fini. Fini. Fini? Se pou tout demon chake wout yo. M fini? Yeah. Ebyen, mèt ale. Pa gad dèyè non. Pa gad dèyè. Ou mèt ale. Ebyen ok. E kòm N ap rele m pou m, kòman, vini pou m vini oubyen? Ou mèt ale, n ap rele w, n ap fè w konnen. Pa esplike moun afè w. Ok, pa gen pwoblèm. Sèlman tann travay ou a voye moun ban m. Dakò, mèsi bokou. Epi si w tan w ta dwe esplike moun afè w, repete l nan twalèt. Ok. Esplike. Gade si pale la, si pale. Nou pa ko ka fè eskandal. Asosi, misye jwenn, ou konn pantalon m nan mwen, m gen kèk tan la, m ap pise ladann la. Ah ti mesye sa yo banm anpil pwoblèm nan zòn. Mwen menm m se yon gran paran, si gon moun gen pwoblèm se kote m pou yo vini. Mwen m pa konn kote ti mesye sa yo soti avè bagay parye parye. M ap voye yo ba Bòs Bab epi pou m ka konnen èske nèg sa yo kisa yo ye. Pase mwen m pa konn kote ti mesye yo jwenn kòb. M tande se yon paryaj paryaj. Tizo! Tizo! Kote, kote asosi a? Vin pale non. Ou bezwen mwen tonton? Wi m bezwen nou. Moun nan pa t vini non. Moun ou te di t ap vini an pa t vini non. E pa de tann nou pa tann li la, li pa vini. Fon ti chita m pale avè nou. Fon ti chita pou m pale avè nou. Wi. Dòmi m t ap dòmi. Wi. Men nou wi. Tizo. Mèsi. Ou menm ak tout asosi. Wi. M di w ou pa bezwen fache nèg la. Lè m ap pale fèmen bouch ou. Nèg la te vini asosi. Èske pwoblèm boul yo gen? Boul la pa t soti. Ou te gentan konnen boul la pa t soti. Asosi. Mwen menm k ap pale. M tande l. Isi a se pou mwen l ye. On mòn l ap ba nou wi tèlè. Gen bagay k ap pase nan zòn nan ki pa fè m byen. Nou tout nèt. Nou tout nèt. Oh! Se mwen bagay pa fè byen nan zòn nan? Kisa w ye pou bagay pa fè w byen nan zòn nan? Sa k ap pase nan zòn nan ki pa fè m byen tou tonton? E pa moun m ye, e pa bèt m ye non, se moun m ye tankou tout moun wi. Se san nou gen ki sikile nan venn nou wi. Tankou pitit Janèt la k mouri anba la, li pa fè m byen tou. Asosi, ou gen plis nanm ke Tizo. Wi. Gen bagay k ap pase nan zòn nan, nou konnen se mwa Bòs Bab ki reskonsab. M di nou, kèlkeswa pwoblèm nou genyen, se mwen pou nou vini. Wi, wi. Ok. Voye nou kot Bòs Bab. Ba nou 100 goud non tonton, nou gon pwoblèm la, nou pa konba anba la. Li gon bagay enpòtan. M ap voye nou kot Bòs Bab. Nou pral jwenn Bòs Bab. Epi pou nou ka al diskite sa ki enpòtan. Wi, poukisa? Afè bagay paryaj sa a, fò l fini. Men tonton, kote w jwenn a pawòl sa a w ap di nou? Tizo, mwen se granmoun. Nou menm nou nan koze bagay sa a? Wi! Mwen di wi. A ki moun yo di nou konn parye? Kòm li deja kenbe nou, nou pa ka fè manti ankò non. Tonton, w ap fè yon paryaj? A ki moun nou pral parye a? Tizo, nou pa konnen isi a se mwen granmoun. Ou di w ap voye nou bay Bòs Bab pou Mwen menm, m di sa. M ap voye nou bay Bòs Bab. Afè paryaj sa a, jodi a m bezwen fini avè l. Bòs Bab di l ap fè nou kite parye. Mwen m bezwen fini avè l. Mwen m ap parye avè w tonton. N ap fè Bòs Bab desann pantalon l pou frekan. Kisa? Kisa? Bòs Bab pa m nan? Ann parye. Bòs Bab se moun legliz, se pa ti vakabon non. Ann parye, nou gen 2000 dola la. Nou gen 2000 dola la sou nou la, kach. Bòs Bab pa m nan? Wi, m ap fè l desann pantalon l. Men se fò nou pa respekte. E m ap fè l desann pantalon l. Nou pa respekte mesye. Pantalon l ap desann jis atè. Nèt. Enben oke. M dakò. M bezwen bagay sa fini. Moun pa bezwen wè kòb la menn. Jodi a mwen menm Pè Lidye, m bezwen bagay sa fini. Al jwenn bòs la. Wi. M ap tann nou. Nou pral montre w pisans lan. Pa gen pwoblèm. Bon, nèg yo di bòs bab pa m nan ap desann pantalon l. Bon, m ap fè 2000 dola sa sou li. Tizò avè Asosi renmen parye twòp. Pa gen pwoblèm. M ap tann nou. Onyè! Wi, wi. Onyè, bonswa, wi. Respè, respè. Oh. Oh, ti mesye, kòman nou ye? Bòs Bab, kòman sante a ye? Trè byen, wi, mesye. Ouh, nou panse avè w anpil, wi, bòs. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. Medam, nou gon granmoun k ap vin la a. Yon bagay lou sou tèt li mezanmi. An nou edel non. An fè sa bon. Kote w prale? M ka ede w? Wi edem non silvouplè edem non. Se vre peyi nou an pa pwospere. Pouki timoun koulye fè sa yo. Ah wi, se nou menm ki renmen parye a. Se plezi nou sa. Nous sommes pariateurs. M pral fè yon sispann parye. Bon, pandan se tan sa, anvan w fè sa, m te gen yon bagay pou m te di w. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. Rose! Rose! Wi manman. Oh, dat m ap rele w la lakay la pitit. Kòman w ye menm? Bonswa. Bonswa. Mèsi anpil. Ki bò nou rete la? Mèsi medam, mèsi anpil. Mèsi anpil, pa gen pwoblèm non. Ok dakò. Enben ok, la m rete wi. Enben ok. Nou ret lwen? Nou ba la. M pa konn si sa ap deranje nou lè e lè nou ta vin pase m ti vizit la, paske la m ye pou kont mwen wi. Bon, sa li ye, yo fè m konnen ke w gen de sin Mwen menm wi. Nan chak bò dèyè w. Mwen menm wi. Si w konn se manti la, men nou gen 500 dola nan pòch nou la. N ap parye l avè w. 500 dola? Wi. Ebyen mesye, si nou di m gen sin, n ap parye. Ba 500 dola. Li pa nan anpil li ye. 500 dola pa nan anpil. Wi, ou gen de sin. Mwen m pa nan bezwen wè. Men kòb la. N ap parye. Mwen fè manti sou moun mwen. Nou di m gen de sin nan chak bò dèyè m. De sin nan chak bò dèyè w. Pa gen pwoblèm. An mwen. Nan. Pa gen pwoblèm. Bon, de sin. Ou di m gen sin nan bò dèyè m. Nan bò dèyè w. Pa gen pwoblèm. Lè yon paran gen pitit li fòk li jere li. Lè yon paran gen pitit li fòk li pran swen li. Fòk li ka mete l lekòl kote li ye se la l ta dwe ye. Pa voye l al ret lavil san l pa gen moun ki pou ede li. Ou mèt kwè m l ap echwe.